Medam, mesye, yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout. Kèlkeswa kote n ap koute m nan mond lan, mwen rantre lakay nou, kòman nou ye? Mwen se Guervil Haiti, yon lòt fwa ankò nou kontan pou nou kapab pote videyo de enfòmasyon pou ou ki gran pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti kou aletranje. Donk n ap di w pa bliye abòne nou sou YouTube avèk sou Facebook, abòne nou tou sou TikTok pou kapab jwenn tout enfòmasyon ke nou mete deyò yo. Ale sou chanèl sa w ap gade videyo a, w ap ka wè yon ti espas wouj ki make s'abonner, w ap klike sou li, w ap wè yon ti klòch monte, reklike sou ti klòch lan ankò kite l sou oksyon tout. Tout videyo ke nou lage ou se premye moun k ap resevwa notifikasyon. Epi w ap wè kote gen yon dwèt gwo pous, w ap peze dwèt gwo pous la pou kapab montre nou ke ou renmen travay la, ou gade videyo, kite yon kòmantè pou Guervil Haiti. Gran pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti, nou konnen ensekirite a toujou ap vale teren nan metwopolitèn Pòtoprens lan. 10 jen ki te pase a, kote bandi avèk zam te pran posesyon palè jistis oubyen pakè a, donk sa vle di te okipe espas sa a. Epi jiskaprezan kote m ap monte videyo sa a, jiskaprezan bandi yo toujou okipe espas pakè nan Pòtoprens, yo pa bay vag. Anpil katouch t ap tire nan metwopolitèn Pòtoprens lan dirèkteman, nèg yo pote plizyè materyèl ale nan metwopolitèn Pòtoprens lan dirèkteman nan pakè de Pòtoprens lan. Donk sa vle di kote tout avoka, tout majistra, tout nèg kraze rak kouri epi y ap mande pou yo kapab retire pakè a nan zòn sa pou yo kapab fè sèvis. Jiskaprezan nan lè n ap monte videyo a, nèg yo poko janm kapab ale fè sèvis yo nan pakè Pòtoprens. Nan APN, kote bandi avèk zam touye yon moun nan APN, yon sekirite nan APN, epi 2 lèzòt blese nan dram sa ki te pase pandan semèn nan. Donk sitiyasyon an pa t otan fasil paske se yon konpayi prive ki nan APN nan, donk sa vle di kote konpayi prive sa k lonje nan APN nan, enben bandi pote lavi yon sitwayen ayisyen ale nan sans sa nan APN nan Pòtoprens. Sitiyasyon an difisil nan peyi Dayiti kote nan zòn Taba anpil katouch kontinye ap tire nan zòn sa a, donk sa vle di moun yo ap mande ki sen pou yo rele, kisa pou yo fè paske se yon sitiyasyon k si frajil nan minit sa nan lè n ap pale avèk ou a. Kote Vitelòm te anonse, Vitelòm te anonse nan jou k te pase a, Vitelòm te anonse 72 zè de tan kote kèlkeswa moun nan, donk sa vle di e kote Ariel Henry si l pa reponn a revandikasyon li enben aprè 72 zè de tan, donk sa vle di l ap reyaji, enben se konsa gen anpil katouch ki t ap tire nan moman kote n ap pale ansanm avèk ou de vandredi swa pou rive e jodi samdi a gen anpil katouch ki ap tire nan zòn sa ki se Taba Pènye. Donk sitiyasyon an ti jan frajil pou popilasyon k ap viv nan zòn sa. Vitelòm tou li fè anpil gwo deklarasyon tèt chaje, donk sa vle di li fè konnen ki kalite alye ke l te genyen avèk anpil nèg nan gouvèlman e phtk a kote yo te ofri l dèzavantay, ebyen jounen jodi a li wè nèg yo ap souse manmèl bèf la yo pa fè anyen pou sa, Ebyen se rezon sa ki fè Vitelòm fè deklarasyon sa a, li revandike, li fè konnen avan Jovenel Moïse te mouri ki reyinyon ki te genyen, chita pale li te fè avèk anpil nèg nan phtk. Donk sa vle di zak kidnapin nan nan metwopolitèn Pòtoprens lan pa chanje paske plizyè kote nan metwopolitèn Pòtoprens lan yo toujou kidnape moun nan metwopolitèn Pòtoprens lan. Epi plizyè moun tou ki jwenn liberasyon yo kote nèg ki t anba men nèg 400 mawozo oubyen lòt moun ke yo te kidnape, ebyen plizyè moun jwenn liberasyon yo. Pa egzanp lè nou ap site pandan semèn nan tou, donk sa pandan jou ki te pase yo, yo te libere Tchouki yo, moun ki te soti la Tchouki, nou sonje bis yo te kidnape nan zòn Kwadèboukè ki te soti nan Repiblik Dominiken, enben Moun sa yo, anpil ladan yo, yo jwenn liberasyon yo paske aprè tan de jou ke yo te fin pase anba men bandi nèg 400 mawozo daprè sa anpil enstans konsène fè konnen. Nan Okay, donk sa vle di popilasyon nan Okay te pran lari pou manifeste kontantman yo, y ap mande pou yo kapab ba yo Aristide kòm prezidan pwovizwa nan peyi Dayiti nan jou k ap vini yo. Donk sa vle di Ariel Henry tou daprè sa yo fè konnen Ariel Henry tou pa e pa fè yon pa kita yon pa nago donk sa vle di pandan tout sa k ap pase anndan peyi a Ariel Henry li pa chikin kò l pou l kapab ede popilasyon sòti nan sa k rele ensekirite ki ap travèse peyi a. Nan sans sa, peyi a ap travèse yon moman ki si difisil. Donk sa vle di nou konnen manda BINUH ki deja pran bout li. Donk y ap mande pou kapab renouvle manda BINUH pandan yon ane 12 mwa ankò. Donk sa vle di jiskaprezan e Ariel Henry il me semble ke li nan bòl grès li paske li tande e manda BINUH kapab renouvle e pou 1 an ankò epi tou y ap mande li poko posib pou yo kapab fè eleksyon anndan peyi a eben sa kapab se yon bon rezilta pou Ariel Henry anndan peyi a. Muscadin nou mwen konnen sa vle di gen anpil pale anpil ki te fèt sou komisè Muscadin nan Miragwàn men komisè a pa fè yon pa kita yon pa nago e li fè te voye yon mesay bay e moun ki ap pale l mal yo donk sa vle di fòk yo kapab vini nan Miragwàn pou kapab vin pale sa y ap pale a li menm l ap montre ke l kapab arete Marie Yolène Gilles avèk lòt ankò petèt ki ta ap fè menas sou komisè Muscadin. Sitiyasyon an nan peyi Ikrèn pa ankò chanje paske e donk sa vle di kote Etazini kontinye ap sipòte Ikrèn avèk plizyè peyi an Ewòp yo, men sa pa enpeche Lawousi kontinye pyetinen peyi Ikrèn. Anpil frap peyi Ikrèn pran nan dènye tan sa yo, donk sa vle di gen anpil lòt peyi ki kontinye ap sipòte peyi Ikrèn pou kapab jwenn solisyon. Donk nan jou ki te pase la yo te gen anpil rimè ki t ap fèt kote Lachin avèk Taywann e ta gen menas ki ta fèt ta e Lachin ta ap fè sou peyi Taywann donk sa vle di e a nenpòt moman w kapab tande yon gè eklate ant ta ant Taywann avèk Lachin. Imigran yo nan peyi Meksik ankò pa ankò diferan paske anpil ladan yo pandan jou semèn ki te pase a yo t ap e vrèman ap mande pou yo kapab rantre sou tèritwa ameriken yo, men jiskaprezan yo pa ba yo fe vè oubyen pèmi pou yo kapab pile tèritwa ameriken an paske yo mande fòk yo kapab rete nan peyi Meksik donk pou yo kapab mande azil. Sitiyasyon an tou donk sa vle di nou konnen pandan semèn nan e li pa ankò bon nan peyi nan Repiblik Dominiken paske gen anpil move nouvèl sou Repiblik Dominiken paske sitiyasyon ayisyen yo ki ap viv nan Repiblik Dominiken, Dominiken yo pa sispann e maltrete yo eben anboche yo e pran yo voye yo ale nan peyi Dayiti. Donk sa vle di imigrasyon nan Repiblik Dominiken li vrèman li ap frape trè fò avèk imigran ayisyen yo, se sèl ayisyen ki ap soufri nan dram sa kap pase nan Repiblik Dominiken. Donk sa vle di nan Sendomeng, sa vle di tout moun ki ap viv nan Sendomeng yo viv trankil men se sèl ayisyen ki pa nan trankilite nan peyi Sendomeng. Luis Abinader nou konnen depi l monte sou nan tèt pouvwa li pa asepte bay ayisyen yo sa k rele yon permiso de trabajo, donk sa vle di permiso de trabajo sa, donk sa vle di petèt e Danilo Medina te toujou vrèman renouvle l pou 2 ane, enben depi Luis Abinader monte a li vrèman li mande se koupe sa epi li kontinye pyetinen sa vle di sa k rele papye a pou ayisyen. Tout lòt nasyon anndan peyi a nan Repiblik Dominiken yo jwenn fasilite pou kapab jwenn yon permiso de trabajo men ayisyen yo pa genyen aksè pou kapab twouve permiso de trabajo nan Repiblik Dominiken. Sitiyasyon an donk sa vle di nan Okay kòman popilasyon an te mase lari a an mas an foul pou y ap mande pou yo kapab retounen avèk Aristide sou pouvwa kòm prezidan pwovizwa daprè sa pèp Okay ap mande. Okay nou konnen sa vle di Aristide, Jean Bertrand Aristide se prezidan ki te sòti nan kòt sid la donk sa vle di e prezidan Aristide e kòmanse 2 manda men yo pa janm kite li fini manda l. E pou rezon sa a, sa vle di pèp ayisyen an donk anpil ladan yo voye anpil mesay fè konnen se Aristide ki tap ki ta kapab yon sovè pou peyi a nan moman sa pou kapab òganize eleksyon anndan peyi a. Men jiskaprezan, donk sa vle di gen anpil lòt sektè nan peyi a ki ap pale plizyè lòt lidè anndan peyi a, men daprè sa yo wè, yo gen zye yo fikse sou lidè sa ki rele Jean Bertrand Aristide. Madam Lalime te rankontre avèk Aristide e nan jou ki te pase yo te gen gwo reyinyon ki te monte nan peyi a pou kapab e vrèman mobilize e Aristide pou kapab vini kòm yon prezidan pwovizwa nan tèt pouvwa nan peyi Dayiti, men jiskaprezan nou pa konnen paske bagay la li vrèman li rete difisil. Nan peyi Dayiti nou konnen sa vle di sekirite a vrèman li pa bon ditou paske lapolis pa ka fè anyen pou sa k ap pase a. E bandi avèk zam toujou vin pi pwisan chak jou anplis paske chak moun, chak jou moun y ap vrèman mouri nan peyi a, moun ap koupe wout, moun pa kapab pase Matisan jiskaske bandi yo pran pakè Pòtoprens pou yo, yo pote anpil materyèl ale, anplis plis ke 7 machin daprè sa yo di, yo pote ale epi vòlè anpil lòt bagay nan pakè Pòtoprens. Se tout enfòmasyon sa yo nou te mete sou chanèl la pou ou, n ap di w pa bliye abòne nou sou ede chanèl la grandi pou n kapab rive 1000 abòne pandan lane 2022 a. Mèsi tout moun, a la pwochèn. Tchaw tchaw.